Move nouvèl pou pèp ayisyen an, move nouvèl pou kanal Wanament lan, pèp ayisyen an pran gwo kou. Milourie Silfrère se non fanm vanyan sa a, fanm djanm sa a, fanm kouraj sa a, konbatant sa a ke nou ap gade sou ekran nou an la, ki te bay tout li menm pou reyalize, pou ede pèp ayisyen an reyalize kanal Wanament lan, ebyen malerezman li fè vwèl pou peyi san chapo. Selon enfòmasyon ki soti bò kote pwòch Milourie, Milourie te santi yon ti malèz. Tout sa Milourie pran, malèz lan pa t janm kapab pase. Lè Milourie wè l pa bon vre mesye! Li oblije al jwenn manman l Montòganize, e lè l rive lakay manman l, manman an prepare yon remèd, li bay Milourie. Pito Milourie pa t janm bwè remèd sa a. Aprè Milourie fin bwè remèd lan, Milourie vin pi mal. Yè ki te vandredi 11 oktòb 2024 la nan lasware vè lè 7 è yo konsa, Milourie bèbè, Milourie pa ka pale. Lè fanmi an wè Milourie vin pi mal, yo deside pran chimen lopital avè l. Lè yo rive lopital, doktè fè tout tchekòp, yo pa wè kisa Milourie genyen. Tout sa yo fè, yo pa wè ki maladi Milourie genyen, kisa ki mete l nan eta li a. Malerezman, lè l fè 1 è nan maten yo konsa jodi samdi an, Milourie fè vwèl pou peyi san chapo, li mouri. Ebyen se la a, fanmi an vin kwè ke se frape yo frape Milourie mistikman. Mwen konnen gen anpil moun ki pral di ke pou valè sakrifis Milourie fè, pou valè efò Milourie fè, pèp ayisyen an pa ta kite Milourie mouri konsa. Fòk mwen di nou, sa a se te yon maladi kache l te ye. Nou konnen yon pawòl ki di maladi kache pa gen remèd. E le pli souvan, lè moun yo frape mistikman konsa, yo pa di moun ke yo malad, paske ou pa konn kiyès k ap fè yo mal. Kapab menm moun k ap griyen dan ansanm avèk yo a, se menm yo menm ki frape yo mistikman. Ebyen, se pou rezon sa a fanmi an te kenbe sa sekrè. Fòk mwen di nou ke yon gèrye, yon ewoyin pa janm mouri. Non yo ap still toujou grave nan kè pèp la. Milourie pa mouri pou pèp ayisyen an. Wi li ale fizikman. Men fòk mwen di nou ke Milourie nan kè nou, li lan nanm nou, li nan nou menm. E jenerasyon k ap vini la, kwè m si nou vle yo p ap janm bliye travay sa a ke Milourie fè sou kanal Wanament lan. Jan Milourie te kanpe pou l ede pèp ayisyen an avanse. E se Milourie ki te enspire yon ekip jèn fi vin travay sou kanal lan. Milourie pa t konn lapli, li pa t konn solèy. Milourie pa t konn lannuit, li pa t konn lajounen. Li kanpe, li travay menm jan avèk tout jenn gason ki t ap travay nan kanal la. Bon, gen moun ki te konn di ke Milourie gèlè gen yon lòt motè anndan l pou tèlman yo wè antanke yon fanm. Jan l bay tout li menm nan travay la. Li kanpe pou l travay menm jan avèk tout jenn gason. Li pa janm fatige. Malgre gen moun ki t ap plenyen sou kanal lan, ti lajan y ap bay pasi pala, se pa pou Milourie. Sa yo pa t enterese Milourie. Menm manje pa t vrèman enterese Milourie. Se travay li te pwomèt, se travay li t ap travay pou pèp.